Sa k ap fèt, sa k ap di, sa k gen la? Ou, sa nou fè nan kay la pou distraksyon. Alò, sezon sa, se sezon atizana. Nou konprann atiza, atizan, atis pa atizan, atizan se atis. Ou konprann mwen? Se yon bagay anplis. Wè sa m di w, nou pral pale de konfeksyon, koutim, tradisyon. Yo, atizana, ou konprann mwen, sa vle di, sa l vle di a, sa e mak fabrik nou, sa e step nou, wè sa m di w. Alò, yo, se crossword n ap dechifre la, enben, nou vanse, lonè ankò. Sa nou fè, sa nou li. Ou konprann? Alò m salye la, m di lonè. Ou konprann? M ki lè w ap gade, si se maten, bon sole. Si se a midi ou aswè, bèl lanjelis. Ou konprann? Alò, nou nan kwazman Ayisyen Cho ak Frederick Racine, a.k.a. Ras mwen. Alò la, la, n aprann entèlijamman, kiltirèlman, Larisyènman, epi ago. Ayibobo! Wi! Voudouèskman. Alò, mèsi. Paske m konnen w pral like, abone, e pataje. Se Crossword, konpatriyòt! An ayisyen! Ak ras mwen. Nou renmen an. So si n avè m, fè m tande n. Yeah! Yeah! Ou konprann? Alò nou wè kòman sa ye. Men kòman sa dwe ye se lonè. Sa pou ou. M antre nan kay la, m pot distraksyon. Atizan se atis. Ou konprann mwen? Se yon bagay anplis. Wè sa m di w, nou pral pale de konfeksyon, koutim, tradisyon. Yo, atizana, ou konprann mwen, sa vle di, sa l vle di a, sa e mak fabrik nou. Sa e step nou. Wè sa m di w? Alò, yo, se crossword n ap dechifre la. Enben, nou vanse. Lonè ankò. Bon! Men kòman l ye? Se konsa l ye. Nou pral reponn sa k sipoze reponn. Alò, n al pou youn. Ann al la. Ti mèb, ou chita sou li pou tande lodyans. Ti mèb ou chita. Bon, ou chita. Chèz, chèz, men pou tande lodyans, ou deja wè chèz sa fèt ak bwa senp. Ou konprann, poto mitan konvèsasyon. Son esisto la, lodyans. Ou konprann mwen? Ak bèl moman fanmi. Mesye, dam lasosyete. Men ankò, fò m di s on chèz ki pa wo. Li chita byen fon nan memwa pèp la. Nou bezwen li pou repo, dyalòg, e menm pou seremoni. Ou konprann mwen? Se yon mèb ki pale san li pa gen bouch. Alò, e ti chèz ba. Ti chèz la pa fè bri, men li kenbe vwa fanmi an. Si w konprann, ou konprann. Ti chèz ba cheri. Vwala! A, sa menm. N al boude kòm gonte la ban mwen. Bis koulè ki sèvi kòm transpò piblik ayisyen. Transpò piblik ayisyen. Transpò piblik. An, kamyonèt. Men nou gen pa nou, nou rele sa tap tap. An se bis ki fèt pa atizan ayisyen, dekore ak men, epi dizay, mo kreyatif. Ou konprann, yo sèvi kòm transpò piblik, men yo vin tounen galri k ap deplase. Se tèlman gen plezi anndan la, anndan yon tap tap, si w met kamera la, ou gen komedi pou tout rès vi w. Ou gen, ou jwenn distraksyon cheri. Alò, nou renmen yo pou jan yo pote lavi mizik la ak pèsonalite selèb ki an flèch, ou konprann, sou wout la chak jou. Nou pa dwe pèdi sa. Se lè m pral lekòl, fè yon ti tap tap la. M konn pran l byen bonè pou m fè de kous avè l. Mizik fèk tonbe yo se pwomosyon. Anvan sou wout la, yo sou wout la e sa nèt. Tap tap, se atizay sou volan ki mennen pèp la lakay li chak jou. Men wi, tap tap. E sa! Yeah! Kòman l te ye? Ban m pran kou. Ti diven cheri. Sa k di la menm? Enstriman ki pa nan seremoni ak mizik. Kòm gon te la ou deja wè. Li pa ka tchatcha non. Enstriman ki pale ak rit nan seremoni. Nan se, bon, tanbou. Tanbou, tanbou. Konprann, li fèt ak po bèt. Sou yon estrikti an bwa. Atizan fè li ak men, ak lespri. Enstriman ki gen tout rit. Alò nou renmen l pou mizik la, pou kadans lan, pou jan l vibre nan nou. Wè sa m di w. Alò, pouvwa li pou rele lwa tou, ak fòs pou ini pèp la, e sa, li frape ak lanmou ak repons. Alò, se tanbou, pa sèlman son non, se kominikasyon ant mond. Se konnya la wè tout moun ap fè konnen gon lòt mond antre nan mond sa. Vodou a te gentan konn sa. N ap telepòte, n ap chanpwele. Ou konprann mwen? Alò ayibobo se tanbou. Ayibobo, wouyy, tanbou n frape fòs nou double. Ou konprann mwen tanbou cheri. Vwala! Vwala! Sa k di la, kòm gon B la, ban m wè. Limyè san fil ki limen memwa chak sware. Se limyè, limyè san fil. An, lanp. Kòm gon B, kòm se atizan ou wè, ou dwe wè. Kòman lanp sa rele? Tèt gridap? Pa tèt gridap non. Tèt gridap la toujou sinonim nan. Bòbèch! Bòbèch. Yon lanp ki fèt ak vè oswa metal, ki kenbe lwil oswa bouji. Li limen lè tout bagay fè nwa. Bon, konprann kay peyizan yo la. Li kenbe limyè nan lespri fanmi. Paske mak fabrik nou. Nou tèlman lakay. Nou lakay. Pa gen plis m ka di. Nou lakay. Ou konprann mwen? Paske lè nou renmen li, tankou bòbèch la, nou renmen pou lè w chita sou galri leswa, ti mayigren ap fè mizik, ti gridap la ap sote, ap, sa m di w, se limyè k ap gide lavi lè kouran pa la. Nou tout konn sa peyi nou afè kouran edh. E pou balèn ou peye. Alò lanp bòbèch pa jis limyè, li se lanmou ki pa janm etenn. Èske w pa ka bliye sa? Bòbèch. Vwala. An m gon H la ban mwen. Se li ki pote gou, li kanpe sou 3 pye. Men li kenbe tout sòs. Ah, m file lang. Tout sòs, cheri. Tout sòs la ak tradisyon lakay. Chodyè, men kanpe sou 3 pye. An, ti chodyè 3 pye. Alò, ti chodyè 3 pye a, s on bagay. Yo fè l a fè fòje pou pye yo. Se bon metal. Sa m di w. Alò, li chita sou dife tradisyonèl. Sa, moun ki konprann, konprann. Konprann. Kwi ti diri djondjon la. Ti mayi moulen a fèy woule maten la. Ti bouyon sòs ou, soup ou, sòs pwa w, soup joumou oubyen di w. Fò m di tout, fò m di tout. Nou gen pa nou. Ou konprann? Alò nou bezwen li pou gou li kenbe, pou stil lakay li bay. E pa yon chodyè modèn, se yon chodyè rasin. Chodyè 3 pye, se gou lakay cheri, ki pap janm chanje. Vwala. Mèt afè w, pran afè w. Pale. Bon, nou gen plizyè n ka fè la. Nou ka fè sa. Nou ka fè sa. Nou ka fè sa. Nou ann fè sa pi long. Sak tradisyonèl mare pou pote tout djanni. Ou konprann? Djanni toujou mo lakay cheri. Tradisyon, atizanay ki la. An dizay cheri. Alò, sak tradisyonèl, an! Djola, e pa djola non. Sa plis sanble ak djakout. Djakout ou cheri. Ou konprann mwen? Alò, djakout. Djakout! E pa tou wouj. Depi wouj, e pa, an, genlè dyakout. E sa, e dyakout pou l ye. Ah, dyakout. Dyakout. Alò, dyakout se yon sak mare ki ak pay. Ou konprann? souvan itilize pou pote manje, ti kaswòl ou, ou konprann, liv, oswa machandiz. Li pa enzip, men li pa lage. Nou renmen li pou jan li pratik, tradisyonèl. Epi li kenbe memwa grenn pa grenn. Djakout se sak sakrifis. Ou konprann, peyizan an. Sitou sila yo k sèvi eskòt zaka a. Lè yo met sa sou zepòl yo, yo chimen limyè. Tout ti zòtèy kale, nou pral plante, fò n pran lari. Yo, Steeve Brunache, respè. Kòm gon A la ban mwen. Pwòtè ki kenbe dlo frèt tout lajounen. Pwòtè. An. Krich. E pa krich non, kòm sa e sa k pi long lan. Kannari. Kannari. Alò, kannari fèt ak tè, taye ak men, boule nan dife pou li kenbe dlo fè fre. M ta va di frèt, dlo fre cheri, dlo sous, dlo krich. Pase nou te wè gran kwazman. Se pa gran kwazman non, zafè zaka a pwouve a. Yo, si w pa wè l, tcheke l. Se yon. Se pa animasyon non, ayimasyon, e sa m pote. Se yon ayimasyon. Ou wè Ayiti, ou wè animasyon la. Sa k konprann, konprann. Alò, misye Ti Landeng te pote krich pòtatif. Yo, se yon ide. Ba li konsa, si w wè l enteresan, ou ka fè l pou de vrè. Men, dlo kannari a se yon lòt bagay. Wè sa m di w, se frijidè natirèl anvan elektrik. Renmen li pou fason li konsève dlo. E gen silans tou. Alò kou frijidè yo, lè w wè yo vle fini, yo gen yon bri pou yo ba w, ou pa ka dòmi. A! Alò, kannari se mistik lakay ou pa ka wè, men ou santi l, ou viv li. Yo sakre tou wi. Paske li pa pale, men li toujou kenbe sa ki sakre. Ya. Alò, tcheke zafè zaka a pwouve a. Zaka a pwouve zafè a. Krich pòtatif. N ap di nèg sa m ap pale la. Eben, m ap voye link lan pou nou. M ap voye link lan pou nou. Kannari. Ah, mèsi. Mèsi. Sa k di la menm, kòm gon A la, an fè sa k pi long lan toujou. Zouti wotasyon pou fè van separe pay ak grenn diri. Zouti wotasyon. Enben, sa tou kou. E, Y. An la e. Se yon bagay ki fèt ak pay oswa pay trese. Itilize pou vannen diri, mayi oswa pwa. Zouti ki travay ak van pou separe bon grenn ak pay. Ou konprann? Madan Sara yo renmen l paske l senp, natirèl e efikas. Granmoun konn enpòtans li. Sorry. Li mete plezi tou wi. Sou tèt yon bon ti kòmè k ap desann al vann nan mache. k ap bannda kò l nan lari a, sou tèt mòn nan. Gad on view! Gad on rega! Ou konprann, alò la e se dans. Se dans fanm ak van pou netwaye manje. Ou konprann mwen? La e. E sa. Yeah, e sa. Ann fè sa epi n ap pran yon ti break. Men, gen bagay m vle nou wè pou n achte. Paske nou pran sa gratis, pa vre? Yo, ede m, m ap ede n. A sa di la pou m fini. Atè miyò, ou mete atè pou dòmi oswa pran van. Tonnè boule w pran van. Atè miyò. Se San Francisco. Ala di w sa li. Ala di w sa li. Tande non. Men yon ti sisto la, li ta fè m plezi. Ala, ala di w sa li ye. Yo pile dlo Sentaniz. Kote sisto m? Fò m yon ti sisto wi. Ala, m pa jwenn sisto a non. E kot sisto m ye la? Ayibobo sisto. Rele moun yo. Bon, rele moun yo. Gade sa tande, rele yo. De la lap rele lòt lomi ya, rele Kleli, kote ti Selin, kot Klotid, madanm Anno, Miraya, vin wè wè a. Break. Ann avan, se lè pou batay la koumanse! Wi, pyès pa pyès, n ap bati viktwa. Lè se bon, di l bon, se gwo dil k ap fèt. Boule zo yo, mesye, fò n refè listwa. Yo! N sot rele moun yo. Ah, gade nan nou pran ti, nou sot nan brik, nou tounen tou cho! Yeah! Ou konprann mwen, nou vanse sa. Kòm nou te la, nou vanse. Atè miyò ou mete atè pou dòmi oswa pran van. Atè miyò. Nat! Nat! Jan yo rele sa. E non sa, yo ba l plizyè non. Mwen menm atè miyò a Nat m konnen. M ret la. Ay. Yo kopye, yo fè, yo fè mat. Mat yoga. Sa li, sa konn kenbe pinèz tou wi. Atè miyò a. Pou w ap bat li la nan solèy. Se! Peyizan yo kontan la. M pale ak yo. Alò, nat fèt ak pay. Kote w konprann trese pou kouche. Yo byen trese la. Pou repoze oubyen resevwa envite. Ay bagay teknik peyizan deyò a la kanpay nan mòn m ap ba w la. Paske l senp men fonksyonèl. Yon jan li atè a la, ou on lapè. Ou wè sa m di w lè w atè a. Ou konprann? Toujou pare pou repo. Oswa pran bon van la, yon bon pye zaboka. Ou konprann mwen? Alò, nat la fè ou sonje ke tout kò bezwen repo sou tè li soti a. Ou konprann? Yeah! Yeah! E sa, nan la. Pwoteksyon solèy, estil riral ak senbòl diyite. M di ay, enhen, m. Ak senbòl diyite. Pwoteksyon solèy. M di ay, enhen. Chapo! Kòm se atizana, tizana k ap pale la. Alò, chapo pay! Men, toujou trese. Ah, nou detrese. Pa detrese tèt mwen anba live la, non. Anba show a, si n vle fè kòmantè konstriktif. Kritik, men ki konstriktif. Mèsi. Like, abone, pataje yo. Sa pou ou, chapo pay. Konprann? Sa pa chapo pay. Alò, chapo sa pwoteje tèt ou kont solèy. Mete stil sou li. Ou konn prezans li, fò w gentan wè se natif natal ki la. Ou konprann pou jan l reprezante diyite pèp riral la. Ou konprann chapo sa se yon siy, m te ka di yon siy tèt dwat. Ou konprann mwen? Alò, wè sa m fè a la, chapo pay se yon siy tèt dwat. Alò, chapo pay pa dekore tèt sèlman. Li leve. Ou konprann mwen? Li leve l. Chapo pay. M ekri bay. Chapo pay. Ah, mèsi. An al la kòm yon a la, non, m prèske fini. Nou prèske ten. Li pa gen motè, li pa fè bri, men li ka travèse larivyè ak lespwa. On bwa fouye. Alò, e ti kannòt, pou byen di w. Toujou bwa fouye a. M di ay, enhen. Wè, yo fè l, e bwa fouye, yo fè l on bwa. Byen skilte la. Sa m di w atizan. Misye, bagay natirèl nèt wi, k ap pale la. Lè w byen gade. Te pale de tanbou ak men, bòbèch. Mantalite sila yo ki vle nan limyè. Kannari anvan frijidè yo fre tout lajounen. Nat, repoze w pran van. Laye, vannen diri, vannen mayi, retire pay. Si kounye a bagay ap melyore, fò n gen izin pou sa fèt, pa gen yon ti bwa, yon ti grenn diri. Paske pwovèb la di, pami diri, ou konprann, ti wòch goute grès. Ou konprann sa m di w? Alò, tout sa yo dwe amelyore, men, sa yo dwe nan mize avan tou. Mèsi. Men, se pou sa tout la, tout ka an Ayiti gen se mize. Sila yo ki kenbe kilti a. Alò, kannòt, li pa gen motè, li pa fè bri, men li ka travèse larivyè ak lespwa. Fèt san klo ni motè. Li itilize pou travèse rivyè, fè lapèch. Sa fè kòmès sou dlo tou. Ou konprann? E dirabilite l, memwa li pote pou jenerasyon riral yo, ou konprann, pechè yo, mwayen transpò. Alò, m ka di, yon pyebwa tounen bato, e bato tounen èd pasaje. Nigga, what? Nigga, what? Mè wi. Kannòt. Ya. Sa di la menm. Zouti ki kraze epis, mete gou nan manje. Ki kraze epis. An pilon. Li fè lawòch, Fè l ak bwa. Pa ta panse wòch la non. Gen wòch yo byen skilte, se yon pilon bagay. Se travay bon tèt. Djòl loulouz ki renmen pilon yo, paske epis la, Ayisyen an pa manje san epis. Ou konprann mwen? Alò lay ou la, piman, ou fè sòs bon gou. Ou konprann? Se rit kwizin nou. Pou son l ap fè a, gou li mete a, memwa li kenbe a. A, pilon sonnen lanmou, matant. Lè w wè l nan kwizin nan la, ap mete nan. Lè w fin bat pilon an. Lavi. Matant, respè, lonè, m ap venere w kanmenm. Repoze an pè. Pilon. N al pou dènye a, nou pral tenyen. Nou pral tenyen. Sa di la menm. Twal tradisyonèl. Sa di la. Twal tradisyonèl pou fè rad senbòl. Pou fè rad senbòl. E pa kimono non. Kabela. Kabela. Yon twal koton tradisyonèl. Souvan ble. Toujou an ble, souvan. Alò gen lòt koulè, men sa k pi popilè a e ble a. Itilize pou fè chemiz oswa rad. Li fèt ak men oswa sou machin a koud. Kenbe yon stil klasik, distenge tou. Alò mwen renmen l, nou renmen l pou koneksyon li ak eritaj. Ou sonje Olenpik la? Nou te reprezante. Ou konprann mwen? Se yon eritaj revolisyonè, riral nou. Rad sa a pa yon senp rad non. Paske l pote yon mesaj. Chak rad Karabela se yon rad konba kiltirèl. Èske w konprann? A, konprann cheri. Karabela. Ya. Bon! Ebyen, gade non moun yo. Nou pa p mize, sa pou n di a n di l, sa pou n fè a n fè l. Fò m te di lonè e respè.